Hello, salut tout moun, bienvenue à yon lòt videyo. Jodi a nou pote yon gwo nouvèl pou nou, yon nouvèl tèt kase ki tranble tout peyi a. Bagay sa a te pase yè swa premye avril 2021, kote bandi ak gwo zam antre nan legliz advantis ki sitiye nan Dikini 63. Nou kapab wè pastè a ap chante, l ap bay Bondye glwa. E pandan li ap chante, ou kapab wè ke sèvant lan wè nèg yo ap antre. Li vin tèlman pè, li bese l ap gade. Ou konnen Bib la di veye priye. E bagay sa a te tèlman grav, nèg yo ale pi lwen kote yo kidnape pastè legliz la. Kisa k ap pase peyi a konsa? An nou gade tout a videyo a pou nou kapab wè kijan sa te pase. E an nou priye, kite li, kite aplikasyon an, paske pi gwo bliye pou n fè relasyon an di avèk Jezi, menm jan Jezi t ap ekri atè avèk dwèt li, les doigts de Dieu. Men ce soir, an nou ansanm chante le nom de Jésus est si doux. Se nan Jezi n ap ekri. Ann chante le nom de Jésus, paske pwisans Bondye a ka frape. Majisyen pral rekonèt jodi a. Mwen m pa konnen, gen moun ki dwe rekonèt ke Bondye nou an reyèl. Gen moun ki dwe rekonèt ke Bondye nou an toupwisan. Fò nan fò difikilte sa a montre w grandè Bondye. Ou wè maladi w ye a, fò se ladan l ou pral wè longè pwisans Bondye w ap sèvi a. Se lè chèn nou yo kase yo wè Bondye nou an gran. Se lè maladi nou an geri yo wè Bondye nou an toupwisan. Se lòske chèn yo tonbe nou wè tou pou tou se Letènèl ki tou. Se lè pèsekisyon yo kraze nou di ay gen Bondye, c'est l'Éternel qui est Dieu. Le nom de Jésus est si doux. An nou chante le nom de Jésus est si doux. Ou menm avè m sou live la, voye non an monte, voye non an monte, paske gen pwisans pou kraze pèsekisyon, gen pwisans pou kraze maladi. Aji fò. Ou menm ki sou live la, mete non yo, mete non, mete non yo. Gen pwisans aswè a, la bonne nouvelle, gen Bondye. Gen pwisans pou kraze Satan, gen pwisans pou kraze movèzespri, gen pwisans pou kraze maladi, gen pwisans pou kraze dekourajman, gen pwisans pou la kraze pèsekisyon, gen pwisans pou kraze hèn, gen pwisans pou kraze jalouzi, gen pwisans pou kraze dekourajman. Gen Bondye, mete, gen pwisans, gen pwisans, se le dwa de Dye ki pral frape par la foi, nou kwè bra Bondye pral frape, men voye dosye yo monte, voye non yo monte, voye non monte anba live la. Ou menm sou YouTube la, mete non, mete non, ou si w konnen yon moun ki malad, mete l, yon moun ki pèsekite, mete l. E n ap pral chante le nom de Jésus est si doux, le nom de Jésus est si doux. Béni soit ton nom, Jésus, ô merveilleux. Avanse. Avanse, avanse, yo avanse. Mezanmi, lè nou fin wè sa ki pase a, ou kapab wè nan tout nèg yo, se misye yo voye devan pou yo kapab wè figi l. Sa demontre nou ke se li menm ki pi djèdjè nan mitan bandi yo. Men apre bagay sa a ki sot pase a, mwen kapab prezime ke Ayiti pa genyen sekirite vre. KPH te poste yon videyo ki pale sou kiyès ki koz nèg sa yo genyen tout zam sa yo. Mwen ap konseye nou pou n al gade videyo sa a, li titre Ayiti di ase avèk kidnapè ak bandi. M ap mete lyen an nan deskripsyon an anba. Mèsi paske nou te gade videyo sa a, si ou te apresye li, pataje li avèk zanmi w, paske fòk nou mete yon konsyans nan tèt tout pèp ayisyen yo, Pataje videyo sa a epi n ap tann nou chak semèn a yon lòt videyo.